Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M. You watching Big M TV. Tande, jodi an m pote yon videyo pou nou. Nou pral pale de yon polemik ki crazy nan HMI la kounye a, yon polemik k ap fèt la, anpil pale anpil, anpil koze ap di, e mwen vle pote yon ti atansyon sou sa. Tande, ou menm ki poko subscribe sou chanèl la, fè sa, ou menm ki poko pataje yon videyo, fè sa, paske nou vle chanèl la grandi. E m te di nou, 3000 moun, m ap kòmanse fè kado, nou pa lwen 3000 moun nan, but fè l rive pou nou ka kòmanse fè kado sou chanèl la. Premye kado m ap fè, m ap chwazi yon grenn moun nan chanèl la, m ap fè l kado 40 dola. So se premye kado m ap fè. Sa se anvan nou antre nan detay pou moun al fè a. M ap jis fè yon moun kado 40 dola. Soon as nou fè 3000 moun nan premye videyo m ap lage apre m fin gen 3000 subscriber a, m ap tou moutre non moun nan anba videyo a, moun ki genyen 40 dola. E moun sa lè m mete non, m ap di w kisa pou fè pou w kapab jwenn kòb la. So tande, ann pa pèdi tan, ann antre nan videyo a dwat, m pral pale. Ban m di nou yon bagay. N ap pale de Gracia Delva avèk Maestro Richie. E Maestro Richie e Gracia Delva, nèg yo gen yon ti pwoblèm. Depi lè albòm Mass Konpa a sòti, e gen yon ti bagay, gen yon ti manje dan, gen yon ti sere kòd antre Gracia Delva avèk Maestro Richie. E an menm tan tou, e Maestro Richie gen yon mizik ki ta sipoze sòti, Gracia tire pye, e nèg yo te gen yon ti mizik EA, nèg yo te fè, Gracia fè konnen sa se bagay ti komik nèg yo ap regle. Se bagay ti komik nèg yo ap regle. Epi Maestro Richie t ap pale, m pa pral fè anpil tan, m ap jwe videyo a, then apre sa, n ap pale. Ann gade ansanm avè m pou nou kapab eseye konprann sa ki ap di anndan videyo yo, epi nou menm pou nou kapab fè analiz pa nou anndan videyo a. Ann ale. Èske l ap sipase bagay Zenglen an? Misye, epi kounye an, misye te reponn ke ok, pou se pa li menm sèlman, ou gen Nickenson epi ou gen Richie. Sa w panse de bagay sa? Bon, Nickenson fè yon albòm tout moun ap kouri dèyè Harmonik. E se pa yon sèl Harmonik. Lè Harmonik parèt, Harmonik fè bri l sipoze fè. Konprann? Klass parèt, nou kenbe HMI la nan gòj pou yon ti tan. So, m pa konnen. So, wa rele m. Èske ou wè ke petèt dans le futur, èske nou gen pou kolabore ankò oubyen se fini? Gracia, wa rele m. Epi nou pa ènmi mwen. Pa gen anyen ki enposib. Wa rele m. Wa rele m. Mèsi. Lè yo di ke Richie, se ou menm ki gen fòmil Gracia Delva, èske si yo di w sa, w ap di non se pa vre oubyen se sa l ye? Bon, gon lè se mwen ki te di sa. Ou menm ki te di sa? Se pa yo ki te di sa. M te di w sa, ou te vin mande m sa. Ok, so èske se ou menm ki gen fòmil Gracia Delva? Gon lè m te di sa, but m panse ke apre yon tan, li ka yon lòt tan. Petèt se te pou yon epòk, pa gen anyen ki di m genyen l la jodi an. Sa vle di ke, men Gracia rete yon atis, e fò l fonksyone, so misye l ap jwenn yon pwodui. So, se Maestro Richie ki t ap pale, li di konsa, nèg yo te poze misye yon kesyon, yo te mande misye, èske se, yo di se ou menm ki gen fòmil Gracia Delva. Mwen menm m p ap bay manti, m ret kwè Richie avèk Gracia, se te yon bèl, bèl, bèl bagay. M ret kwè ke Richie gen fòmil lan. Richie gen fòmil Gracia Delva mwen menm. M pa bezwen konnen sa yon moun pral di, men Maestro Richie gen fòmil Gracia Delva. Men, Maestro Richie nan pale, li te di konsa kòm, lè Klass kenbe HMI la nan kou, depi lè l sòti, Nickenson Prud'homme kreye Harmonik, Harmonik fè sa l sipoze fè. So, kòm Gracia se yon atis li ye, l ap fè sa l sipoze fè pou l kapab viv. Men, kounya la, kote bagay la te pi interesting, kote bagay la te pi bon, kote ki te gen plis feeling ladan l, Gracia Delva ou konnen l p ap ret an silans nan moman an, paske l gen albòm ni deyò, ou pa ka vin pale de li nenpòt jan. Pou byen di nou, mwen pral, m pral jwe Gracia pou nou, pou nou kapab tande jan Maestro, jan, men m ap di Maestro Gracia. Bon, kòm e Maestro li ye kounya, l sòti albòm li, li pa gen Maestro k kanpe dèyè l, li di nou ka rele l jan n vle, Maestro Gracia, Depite Gracia, Onorab Gracia. So, m pa konnen mwen menm, e m la pou sa k bon an. Men, ban m di nou, nan tout sa k di yo, Gracia ta pral reponn Maestro Richie, paske Maestro Richie di l konsa, rele l. Maestro Richie te di Gracia, rele m, m la. Rele m, nou pa lèlmi, e sa, anpil bagay ka fèt ansanm. Gracia pa t pèdi tan pou l te fè repons. Men sa Gracia te di l. So, kòm m pa t janm fè kòl la, pito misye, gade, kòm m pa t janm fè kòl la, kòm m pa t janm fè kòl la, pito misye fil pou mwen nan Biden nan m a vin ede l nan sa m wè l ye la a. A pa se bagay laj la gen pwoblèm. Gracia, Paske jan m wè, jan m wè, jan m wè bagay la ye la a, nèg ou tounen ti komik, nèg ou tounen Non, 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 talè, ou di, ou di, ou di pito maestro, pito maestro Richie ranpli pou ou nan bagay Biden nan. Nan bagay Biden nan, pito misye fil pou mwen nan Biden nan. Ou konprann? M ap vin ede l, men fò l ta fè l a tout kè l. Fò l ta fè l a tout kè l, li p ap fè l. E Gracia li menm se trip l ap trip, li di maestro Richie, e Ou konprann, m wè djaz la nan sa w ye la a, nan sa djaz la ye la a, fò w ta fil pou mwen nan Biden nan pou m ta gentan vin jwenn ou la a pou m ba w kout men, pou m ede w pou m mete djaz la sou yon lòt nivo, pase ou gen fòmil lan nan men w, kite m vin jwenn ou epi pou nou fè, pou nou fè koze, pou nou fè e Klass mache yon lòt jan, pase se bagay ti komik e Maestro Richie ap regle avèk Klass, nèg yo se ti komik y ap fè. Ou konprann mwen, se bagay ti komik y ap regle. Gade, mwen menm, m renmen, m renmen ti bagay sa yo anndan HMI la. M p ap ba n manti, m renmen jan de vibe sa yo, m renmen ti frap yo. Depi nèg yo pa pran l pèsonèl, li rete mizik, m renmen jan de ti frap sa yo. Sa fè m santi kòmsi gen bagay ki pral vini, gen bèl mizik ki pral, ki pral tonbe, gen frap, pase Gracia Delva Mass Konpa gen yon bèl albòm deyò, e tout moun ba l respè, albòm nan vrèman bèl, albòm li mache trè byen. So bay respè. Men la a mwen menm m ap tann Klass. Ou konprann mwen? M ap tann koze Klass lan. Gade, ou menm ki renmen ti videyo sa jan nou fè l la la, e pa bliye abòne avèk chanèl la, e fè sa w gen pou fè, epi nou menm n ap fè sa n gen pou n fè, grandi chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo m te la, m pa la ankò. Krik pa.